sèlman kolaj w ap fè a videyo m yo. Chak videyo m soti, m poste yon son, ou menm ou pral, w ap fè kolaj la, w ap poste l avè m. Epi mete l. M ta pral di, m ta pral di, ou ta pral mete m sou pwofil ou oubyen sou stati ou, ou pa gen, m pa gen nimewo, ou pa gen nimewo m. Paske mwen m gen kondisyon, kondisyon pa w yo menm w ap pale de kondisyon pa m yo pi egzajere. M ap dakò semèn nan. M dakò sa w di a. Bon, li te ka pa semèn wi, li te ka sèlman 2 jou, je ne sais pas, li te ka 2 jou. M pa gen pwoblèm. Nan yon sèl kondisyon, depi m gen yon, depi m gen yon, w ap fè kolaj avè m. M ap gen nimewo telefòn ou, w ap mennaj mwen pandan 2 jou, pandan 48 è de tan. 48 è de tan w ap mennaj mwen. Kòman m ap mennaj ou a? W ap mennaj mwen, pa egzanp, depi w ap ekri m, w ap rele m papi. Chak jou w ap di m bonjou papi kòman w ye? W ap di m je t'aime dri, epi pandan w pral dòmi w pral di m bonne nuit my love. Kòman ou pa gen nimewo telefòn mwen? Non m byen di w ap bay nimewo telefòn nan, e kondisyon yo. Sa ap pase tèlman m pa sire. M pa kwè m ap tape live la, wè sa m di nou an. Manman pa wè sou la, w konprann. M ap annik di m, wè m pa di tape l, li pa tape ankò. M annik di tape l, tout moun pral retape ankò. Fè yon ti tape live la mwen, let's go guys. Bon wi, sa k pase li vin ajoute sou kondisyon an. Wi, mezanmi, li vin ajoute sou kondisyon an. Se yon deal n ap fè cheri. Mwen redwi ladann, mwen di m t ap bay yon semèn, m redwi l a 2 jou. 2 jou. Donk, ou pa ka dur avèk kondisyon pa w la konsa. Ok. Si mwen genyen, w ap fè yon jou, w ap mennaj mwen. Men si w fè yon jou mennaj mwen pandan jou an, ou gen pou tiz mwen chak 4 è de tan. Ou tande kondisyon m ba ou a mwen menm? M tande l wi cheri. Chak moun gen kondisyon pa yo, chak moun chache enterè pa yo. Wi, y ap pyeje m. Yo vrèman ap pyeje m. Chak moun fè wout k ap bon pou yo. Chimen ki pi bèl pou yo. Vle gen nimewo, w fè yon pyeje y ap pyeje m. 24 è de tan w ap mennaj mwen. E pandan 24 è de tan sa. M pa vle w pi bon mennaj la. M vle w mennaj ki pi dezòd la, ki pi frajil la. Mennaj ki renmen oze, ki renmen tante a. Ki bò m ap mennaj ou a? An prive oubyen sou TikTok la? Non. Si je reprends ta phrase, an prive ou fè bagay yo, si an prive m t ap dakò. Mwen tande sa m di w la, mwen m pa vle l an prive, koz m pa gen nimewo w, ou p ap ka poste m sou stati w. Mwen m mande si se mwen menm ki genyen w, ou menm w ap fè 2 jou w ap fè kolaj avèk videyo m, w ap poste m sou paj ou. Kòmsi w fè kolaj avèk videyo m. Voilà ce qu'on va faire. Si m genyen w, W ap fè yon semèn, w ap fè videyo avèk dlo nan zye w ap kriye pou mwen, w ap mete foto m. W ap tag mwen ladan l, w ap kriye. W ap sipliye m pou m renmen avè w. Ah, mon Dieu. Waw. W ap egzajere bagay yo. Kriye a pa ladan. Ou te ka di konsa. Non, poste, reposte, non, ban m di w, nou fè deal lan nan limit nou, nan fason k ap pi bon pou nou. Men m pa t ap janm fè 2, m pa t ap janm dakò pou fè 2 jou ap poste men pou mwen pou m fè yon semèn. Li pa t ap janm bon. 2 jou w ap kriye, w ap sipliye. Chak, nan chak jou sa w ap fè 2 videyo ladan. W ap kriye, dlo nan zye, m pa konnen si w ap simile plè lan. M pa konn si w ap stimile l. M pa konn kòman plè lan ap vini. M pa konn, lesansyèl dlo ap sot nan je w epi w ap fè Stanley m pa ka viv san ou, kisa m ta fè? Epi w ap tag mwen, w ap met yon foto m dèyè. E se si mwen k ap ba w foto a. Kriye a pa ladan. Kriye a pa ladan.